Kòman nou ye? Se zanmi nou Frances ki antre nan kay la avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a, mwen pral pale nou kilè ou ka pran yon echèk nan vi ou. Kilè ou ka pran yon echèk nan vi w? Pou mwen, lè yon moun ka pran yon echèk nan vi l, se lè li abandone. Men toutotan ou kontinye, ou pèsevere, ou poko janm pran echèk. Pa egzanp, ou k ap fè yon biznis. Moun vin achte kredi nan men w, yo pa peye w. Yo achte avèk fo kòb nan men w. Biznis lan vin rete li kraze. Ou vin ap plenyen, ou pa wè kisa pou fè. Ou vin ap di se chans ou pa genyen. Ou konnen, pou mwen se lè sa ou echwe. Paske ou abandone. Ou ka toujou tonbe. Sa pa vle di ou echwe pou sa. Paske kòmansman yo pa janm fasil, yo toujou difisil. Fò w admèt ke ou ka tonbe, men lè w tonbe a, sof ke pa ret atè a, toujou leve. Moun sa yo ki ta renmen pou tonbe a, yo p ap janm wè lè w leve. Kite m di w, rekòmanse avi w tande. Rekòmanse avèk kèlkeswa bagay ou t ap fè ki t ap bon pou vi w. Ou te tonbe ladan l, ou te panse se yon echèk ou te pran, kite m di w, sa pa echèk. Se lè w abandone, se lè sa li echèk pou ou. Rekòmanse avi w, lè sa w a ban m nouvèl. Ou menm jèn fi, ou menm jèn gason, ou menm mesye marye, ou menm madan marye ki gen yon moun nan vi w, sa pa mache. Epi ou di se chans ou pat genyen nan lanmou, kisa pou fè, tout sa w fè pa bon pou moun nan, tout sa moun nan fè pa bon pou ou. Kite m vin di w jodi a, rekòmanse tande. Rekòmanse avèk yon moun ke ou renmen, yon moun ki renmen w. Souvan nou kòmanse yo avèk yon moun ke nou renmen vre, men nou pa janm kòmanse avèk yon moun ke ki renmen nou. Jodi a m vin di w, Pran san w, pran tan w, rekòmanse avèk yon moun ki renmen w, ke ou renmen. Lè sa, w a wè jan bagay yo ye. Ou menm ki te pran yon echèk nan egzamen reto, nan egzamen filo, ou te bay vag. Wi se lè sa l echèk paske ou bay vag. Men kontinye pou wè. Lè sa w a ban m nouvèl. Bay tèt ou yon dènye chans. Kontinye pou wè. L ap bon pou ou, l ap bon pou fanmi w, l ap bon pou zanmi w. Se te zanmi w, Frances, ki toujou la pou pote bon jan konsèy k ap bon pou ou. Mwen swete ou abòne avèk chanèl mwen an. Si w te renmen bon jan konsèy sa yo, ban m yon like, kite yon kòmantè. Mwen ale, n ap rewè nan yon lòt videyo. Bye bye!